jèn ti fanm pou l pa konn vale tèt li konsa. Yon senp gason. Se pa Wade ki la. Poukisa se mwen, anfèt, poukisa se nou, poukisa se Veronica ki a la baz de istwa sa a? Flory, m vle w konnen le monde est méchant. Wi, m konnen Veronica te mal, men rive nan pwen sa a la, sa depase. M ap mande èske se paske w te vire biznis lan sou non m ki fè l ap aji petèt, ki fè l ap aji konsa? Flory, gen kèk bagay m ap esplike w. M pa konnen si w prè pou tande m. M swete sa son bon paske m tande ase pou jodi a. M tande ase franchman. M swete sa son bon. Ok. Ou sonje yon lè ou te poze m yon kesyon, ou te di m konsa, Poukisa mwen anvi antre nan vi w? Mwen te di w konsa, paske gen kèk istwa mwen te anvi konnen nan fanmi w. Istwa a te kòmanse konsa. Se Alex, misye reponn apèl la. Wi, alo Alex? Kòman sa? Veronica sove? Men Alex, m te kwè te plen polis. Byen dakò, dakò, m ap rive jwenn ou. M ap rive sou ou kounya. Dezole, n ap gentan fin pale, Flory. Bonswa Veronica. Dat m chita ap tann ou la. Ban m di w yon bagay. Premyèman, desann ton w lè w ap pale ansanm avè m. Epitou dezyèmman, m pa timoun ou. Ou pa menm konn kote m t ap soti menm. E malèt sa yo menm? Malèt sa yo. Ok, a ton avis, pou m byen esplike w byen, lè w te panse w te mete m nan sa, w mete m nan opozisyon, m t ap nan liks tout bagay sa yo, ebyen ban m di w, m nan lari menm jan ansanm avè w, ansanm avè valiz lage, san yon goud nan dèyè m. Brèf, e pa sijè a sa. Pa ye la ankò. Nou dwe kòmanse sa n te fini an. Veronica ou fou? Èske ou fou Veronica? Kounye a m di w men nan ki eta m ye, men sa k rive, epi w sanm ak yon pouri vanjans nan tèt ou toujou. Ou fou? Non, ou pa oke. Monchè, m sonje w te vin lakay la. Non, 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 talè. Ou pa te janm di m kòman w te pase ak moun sa yo. Kòman w fè? La di w, m pran pòz m endispoze. O, gen kran, manman. Epi, lè Wade wè sa, tèt li kòmanse cho, bagay sa, l ap rele anbilans, bagay sa, yo mennen m lopital. Kounye a, lè yo mennen m lopital la, kounya, m ale, m rete, ou konprann, ou konnen kiyès Veronica ye. O! Lè m ale, m kouche, bagay sa, o! Yo mete Alex e siveye, bagay sa, yon pakèt chèf. Kòman w fè ansanm avè Alex? Poze w. Ou konn sa m fè? M bay chak polis yo 10,000 dola. Epi, Alex, m bay, epi m fofile kò m. M sove sou yo. O, gen kran. Kounye a pale w pale de lajan epi di m non. Sa k ap fèt? Kòman n ap fè? Paske mwen m di w konsa m nan lari m pa gen anyen nan men m. E w konnen kòman m ye la, Veronica. E tout bagay e se fòt pa w. Sa vle di fò w fon jan. Fò w fon jan kanmenm. Sa w vle m fè pou ou menm? M nan lari. Sa m pral fè? Ki plan w? Poze w. Cheri, sa se twòkèt la, chay la dèyè. M pral frape yo fò, wè, yo pral mande Bondye kisa yo fè y ap peye. Sèlman, m pral an aksyon, an. Ou mèt poze w. Swiv pou wè. M vrèman pa ka konprann kòman Veronica fè disparèt. Kòman sa fè rive menm? Hein? Yo, yon polisye ni kap pale avèk mwen menn. Hein? Nan yon ti tan m vire tèt mwen, Veronica gentan disparèt, bro. Ou pa imajine w, ou se sèl moun ke m te gen konfyans. Pandan ke mwen di konsa, pa kite Veronica avè menm pou yon segonn. Men kounye a la w aksepte Veronica disparèt. Kounye a la, n a konprann lè m t ap di nou ke Veronica pa t gen anyen, se aksyonè. Kounye a nou konprann mwen? Wi, wi. Fò w tande m tou. Imajine w menm. Mwen menm avèk tout polisye sa yo k t ap dèyè Veronica a menm. Èske m pa t janm imajine yon bagay konsa te ka rive menm? Veronica li menm, e pa sèl po a li gen, li gen grenn tou wi. Pou Veronica ka jwe wòl sa pou sove, fè m konfyans. E Veronica te gentan konn tout bagay. Mwen menm nan ka sa la, si lapolis pa ka fè anyen, m ap met lapolis sou kou a wi. Paske m p ap kite Veronica nan, fòk mwen kontinye vanje. Yo, m pa kwè lapolis te ka pran nou nan eta sa menm. Paske m pa vrèman gon ide menm. Men lapolis pran n deja. Sa pou n fè, n ap met lapolis, n ap met bandi. Sa pou n fè ankò? Wait, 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 wait. Kanpe, kanpe. Pote tout kòlè ki nan mond lan sou do w, bro. M p ap janm kite w annafè a bandi menm. N ap poze sann nou, n ap kalme nou pou n ka jwenn yon solisyon baz. Oke? Pa janm panse a bagay bandi sa ankò non Defo. Non. Kounye a ou ka imajine w, ou ka imajine w, e gwo nèg touye ti chen, gwo nèg touye ti chen. Manman w te rele w Alex, toudenkou ou mete yon Drake. Si w pa t gen Drake la nan non w, Veronica t ap viv wi. Gwo nèg touye ti chen, ti chen. Wait, wait. Fòk nou pa bagay sa yo menn. Anplis tou menn, m panse li lè li tan kounye a menn pou w ka bay Flory tout verite menn, de lyen parantal ou bro. De ou menm a Veronica, kisa nou ye, tout bagay sa yo menn. M panse lè li tan frè. Drake, vrèman frè, m ta pral esplike Flory tout bagay. Menm lè ke m gentan konnen Flory pa konprann mwen, li pap tande m. E sitou si ke m ta fè Flory konnen ke mwen antre nan vi l, se pou m te vanje. E lè sa m konnen ke m pap janm ka jwenn padon nan men Flory. Pandan ke m ap pral pale a Flory, m se menm moman w te vin rele m, m pa t gentan jwenn anyen pou m di l. E m pa wè kòman tou m pral oblije esplike Flory sa. Wade, tande m. Kèlkeswa desizyon Flory ap pran nan vi l la menn, ou sipoze avwe l tout verite. Paske li gen dwa pou l konnen menn, li merite sa. Fòk ou panse a sa. Aprè tout soufrans sa yo, li merite pou w ba l verite menn. Men èske w panse m pral jwenn padon m devan Flory? Penenpòt. M fè Flory anpil mal Jay. M konnen. Rive la jodi ankò. Wade, m konnen. Men ou sipoze avwe l laverite. Ok? Men m ap fè tout fason de li menm. E raple w byen, misyon an fèk kòmanse. Fòk nou jwenn Veronica. Pa enkyete w Wade, m ap jwenn Veronica menn. Tout bagay sou kontwòl. Flò! Flory! Kisa ankò John? Sorry Flory, depi anba ke m ap rele w, ou pa rive tande. Silvouplè Flory, ou ka ban m 2 minit? 2 minit poukisa? Ou pa twouve sa sa chiyan, on moun ou te gen tout atansyon l, kounye a w ap mande 2 minit? Flory, m konnen ke ou nan pozisyon pou di sa ke ou vle. Ou mèt te di m ke m te yon idyo, ke m se yon inyoran. Tout sa ke ou di ou gen rezon. Men m panse ke demen w ap fin arive pa konprann sa ke m vle di w la. M panse kounye a ke ou pa gen ase de kouraj, Flò, pou tande m. Men se pa fòt mwen. Ok? Yo, sa k pase w la menm? Sa k pase w menm? Sa k pase w menm? M pa ok, man. Pale avèk mwen, man. M santi m gen yon move presantiman, man. Tankou se yon bagay ki pral rive m. Rèv sa yo m abitye fè yo lèswa lè m nan difikilte, oubyen lè m ap panse avèk jan Veronica te konn lage m nan lari, se sa k fè m konsa. M santi m mal alèz, man. Se nòmal, man. Paske aprè tout dram sa yo, man, Veronica toujou an kaval. Fòk ou pa bliye sa. Li nòmal, man. Pou gen reyaksyon sa yo, oke? Di m non, man. Ou pa t janm jwenn Christie? Daprè sa Sandra di m, dènye wè li te wè Christie, li te wè l avèk tout malèt li. Sa vle di a, pa gen espwa menm. Ou konnen manzè lach anpil. Ou wè l lach anpil, li te ka kite m jwenn li. Yo, sa w konnen k pase la? Men Veronica voye yon voice pou mwen. Ki Veronica? Yo, konbyen Veronica ou konnen menn? M pa kwè Veronica, m pa kwè Veronica ap chèche la. Yo, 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 fè silans. Fè silans pou m tande voice lan papa. Fè silans. Kisa? Shit man! Apèn m di w sa menn, m santi m gon bagay ki ta pral rive m, m santi m enpwisan, m pa janm ka la menn lè Flory bezwen m. M pa t sipoze kite Flory nan kay la pou kont li menm depi lè ou te rele m ou di m konsa ke Veronica sove. Yo, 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 wait, nou pa gen lechwa la non men, n ap rele lapolis wi apa. N ap mete. Kilè w tande sa Veronica di la? Veronica di nou depi nou rele lapolis l ap tiye Flory? Antoulèka frè, ou mèt rete mwen, m ap lage m kont mwen, ban m chanje. Wait. Nou te kòmanse ansanm, n ap fini ansanm. Frè pou lavi. Bonswa Flory. Veronica! Byenvini nan kote mwen. Veronica, sa m ap fè la? Christie, bay manzè yon kout dlo pou l wè kote l ye. Li ka pa wè m tou non. Sa m ap fè? Y ap pale avè w. Veronica, sa m ap fè la? Y ap pale avè w, mande Veronica sa w ap fè la. Ou pa wè m se sèl Veronica w wè? Ou pa wè m? Kanpe, kanpe tèt ou, kanpe tèt ou pou m pale avè w. Premyeman, isi an, ou pa gen dwa pou poze kesyon. Ou tande sa m di w? Kòm se premye fwa w la, m pral pale ansanm avè w. Depi premye jou m fin reyalize ke Johnny gen pitit, m pa t kontan. M te santi m enève paske w ta pral jwe yon gwo wòl nan vi Johnny. Ou te vin tankou yon ti prensès. Men m te di sa pa t chay, m te ka jere ti sa. Konprann sa m vle di w lan? E Johnny vin mouri, m vin reyalize ke tout byen yo se nan men w yo pral ye. Men e pa fòt papa m, Veronica. E pa fòt papa m ki fè. E pa fòt papa w kiyès? Fòt pa m? Fòt kiyès? Ou pale twòp avè l, lè li ba w repons ou fè sa. Moralis ou ye? Sa w ye moralis? Ou pa moralis. Ou pa ka bay repons konsa. Ou pa moralis. E tande sa l ap di w lan. E li k mennen w la. E pa ou k mennen tèt ou la. Tande! Yo di w fè silans. Imajine w, se pa mwen ki te fè papa w mal jere antrepriz lan. Paske li te wè bèl bagay, li te wè cerise sur le gâteau. Epi ou menm, ou marye avèk yon ti rich, ou pran pòz yon pil afè w ye. Ti rich lan, nèg mwen an, nèg pa m nan, nèg vi m nan. Epi kareman, y ap ba w 5% nan antrepriz la. M ba w 5%, m ba w 5%, se paske m te panse se mwen. Se paske kisa? Paske m te panse se volonte. Kisa m ye? Paske papa m mouri, li pa kite anyen pou ou. Fèmen bouch la. Bon, kite tout sa ap pase la. Li pa kite anyen pou ou. M ba w 5%. Ayo di w desann kò w. Desann li. Y ap pale avè w fè. Poze blòfè. M pa konprann. E la pwochèn fwa li pale fò konsa ankò mwen m ap tire. Madan rans non mwen menm. Madan rans. Mwen Desann kò w. Èske kanmenm, èske w te renmen papa m? Mwen èske w te renmen papa m? Johnny. Johnny. Wi m te renmen l. So paske m te vire jan m vle, m tounen jan m vle. Men, relasyon, se pa yon mo ki nan vokabilè lavi m. Epi, m t ap maledve anpil, wi. Gad Christy. Ex matlòt ou. Gade m nan je. Ey, gade, nan foto ou parèt pa sa. Konsa ou rete jwenn nan ou la? Konsa ou jwenn nan ou la? Oh, w ap ri m. Oh, w ap ri m. Ou ret jwenn yo. W ap ri m, pa vre? Ou ret jwenn nan fanm W ap ri m, pa vre? W ap ri m, pa vre? W ap ri m, pa vre? Soso, kite m fè sa osinon m ale. Fon poze, Christy. Ou ret jwenn yon fanm ki gen sajès. Peye la! Ou ret jwenn yon fanm ki bezwen. Peye. Ou ret jwenn yon fanm ki pa fè simagri pou l ansanm avè l. Chyèl menm. M ap prale. Paske si w pa ka kite m tire, m ap prale. W ap ban m repons toujou? W ap ban m repons toujou? Bitch! W ap ban m repons toujou? Oh, w ap kriye. Dlo ap koule. Tik tak. Ou bèl lè w ap kriye. Wè ou, w ap retounen di sa menm sa m sot di talè a. Ou ka panse m pa bèl fanm, ou ka panse Wid pa merite m. Sa w fè la? Pale la. Tempo, Christy. Paske nou gen tout tan pou n fè sa la. Tann Wid fin fè papye a epi n ap gen dwa. Tiye kaka a! Fò tempo men. M bezwen nèg mwen. Jan w ap swiv. Va sou fanyen. Ou kite manzè ap pale la toujou. Fò desann fò men. Tempo, paske nou gen bon tan pou n fè sa n ap fè a. Ah ah ah! Tiye nou ki tiye kalanbè a sou la! Christy, stop! M ap jere w. Rosa. Ou gen rezon. Ou gen rezon. Pa fè tout ti mami sa yo pou yon senp gason. Manman èske ou pa konn valè tèt ou? Avè m pou pale. E mwen k mete w la. Konn sa m di w la? Epi, on verra Princess. Fò konn kijan pou gade m wi. Desann je w, desann je w. Ou pa wè sèl moun ka gade konsa? Li pa ka fè m konsa. An tire, an tire, an tire, li pa renmen. Sa n ap fè pou li kounya? Ki nèg sa w pran? M ap kite l. Nan konbyen tan mesye ap rive? M ap pran yon ti tan. Sa se cho. M ap di sou la. Fò poze w. Pou yon jèn ti fanm, pou l ap fè jan de vye bagay sa yo pou gason. Manman èske l pa konn valè l antanke fanm? Veronica, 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 yon bèlmè. Franchman, m panse jalouzi a te ka rive yon lòt kote men pa nan nivo sa. Malgre tout sa papa m fè pou Veronica, kounye a mwen k ap peye l. Si m te di l mwen t ap bay nan la, mwen t ap bay, mwen m di m ap bay 100%. Epi se sa Veronica fè. bobo w ap vire bouch ou, kote w prale? Kote w prale? Christy, vrèman, m te wè w te yon asasen, ou te yon mechan, men m pa t panse w te nan nivo sa. Papi. Oh, sa fè du bien, mon amour. M kontan. Oh. Kounye fò n fè tout bagay dousman men paske m gon trèt m vle elimine la. Tire l. Ajenou. Ajenou yo di baz. Wa tande. Yo di misye ajenou epi tout ap fè kaka. Leve la men. Men w anlè. Sou tèt ou. Ou seryez Veronica? Ranje pye w madanm mwen. Ranje pye w madanm mwen. Pa janm jwe avè m ankò. Pran m pou yon enbesil. Bon konn kiyès ki Veronica? Sa w ap fè met men nan tèt? Met men nan tèt! Epi Christie, bay wè kouto a. Twòp pale. Kouto? Konn sa w pral fè ak kouto sa? Non, pran kouto a. M pap di w. Nèg mwen. Fè misye pran kouto a nan men l. Epi, ou pral pwanyade Alex 30 fwa la. Devan m. Veronica, ou fou? Ou tande sa m di a wi. Avanse. Ou mèt tiye m, m pap fè l. Wait, wait, fè sa pou fè a menm. Veronica, ou mèt tiye m, m pap fè l. Poukisa w pa saj menm paske li di w fè l. Non, Christy, nou se yon pakèt kriminèl, asasen, m pap mete nou nan pozisyon menm jan avè nou. Rapwoche rapwoche frape m. Rapwoche frape m. Frape m. Fè sa l di w fè a wè. Tande l menm. M mèt mouri, m pap fè l. Ou met fucking 3 segond la. Wed, Wed. Tanpri men, tanpri men, fè sa men. M al depoze l, m ap teke mesye. E m ap depoze l. Sa k pase w menm? M pa anvi fè w mal, pa kite m fè w mal. Christy, ou te toujou konn. Kanpe m pale avè w, w ap toujou te trèt mwen? Se mwen k la kounya, Veronica. Veronica w te trèt la. M pa sonje non. Men, Veronica. M fucking di misye yon bagay epitou l ap tranble. Wed, pa tiye l, yo bezwen w, non! M di tenten an touye misye epitou l ap fè l ap fè drama. M mèt touye Flory, Christy a lonè. Oh, a lonè? Non! Jeff! Jeff! Mwen te mete yon bagay sou telefòn ou an. Ou tout kote ou ye an danje, ou vle pa konnen. Men, lè m monte sou li, li sone, m konnen ou an danje. Lè m gade sou li, on GPS, efektivman, ou an danje. Flò. M ap di w sa, Flò. Ou se pi bèl eksperyans ke m fè nan vi m. Ou pa te m anpil. Ou respè m. Sa fè m plezi. Pa pale, John. Men m defann yon moun tankou. Pale, John. John! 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 Flò. M ap di w sa, silvouplè, ou ka padone m pou tout sa ke m te fè. M padone w, m padone w, pa pale ankò, pa pale ankò. Raple w ke si m t al fè sa, se te pou manman m. Paske manman m te nan nesesite a, manman m te bezwen. Pa bliye, pran swen manman m pou mwen. Mèsi. Veronica! Fo pa fo pa gade moun! John! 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 Ay, pov John. M sorry pou ou paske nou pa t vle pou sa te rive. Men, se bouch ou, mete w la. Epi ou menm Wade, mwen ansanm avè w. Ou wè si w pa vle tiye Alex, m ap tiye ni Alex, m ap tiye ni Flory. Mete men sou tèt ou! Ou pa tande sa m di an? Se pa Wade ki la. M vle w konn sa Veronica, se pa Wade ki la. De ki w ap pale la? Kòman se pa Wade ki la? Manman, mwen vle w konnen, se pitit gason m lan, David, pitit mesye Jewòm. Wi, ou te fè m yon 16 jiyè 1998, manman, ou te abandone m. Wi, yon 2006, manman. Wi, se mwen menm, manman. C'est quoi ce bordel? C'est quoi cette histoire? Manman, wi manman, se mwen menm, ou te tiye pitit pitit ou, men jodi a, ou vle m tiye moun ki pi chè pou mwen an manman. Ou mèt tiye m si w vle manman, ou mèt tiye m, ou mèt tiye m. Ou mèt tiye m, wi, m prè, m prè pou m mouri kounye a, ou mèt tiye m, paske m bay tout verite kounye a. Veronica, ki tenten sa? Ki tenten w ap fè la? Non, pa di m silans. Non, se te pou te tiye Flory, epi pou te pran Wade. M pa konprann ki tenten w ap fè la. Ou konn yon bagay? Si m pa ka gen Wade, bay pou te. Veronica, Veronica, Veronica. Vrèman vre, ou sove lavi m wi, men Veronica pou sa w fè m, pou tout mal ou fè m Veronica, m pap janm ka padone w e m pap janm ka di w ale anpè, men m ap sèlman di w repoze nan lanfè Veronica, mèsi. E, Wade, mwen di w mèsi. Mèsi paske w te antre nan lavi m, se vre ou pa t antre ansanm avèk yon bon entansyon, men mwen menm m te vrèman enjoy tan nou te pase ansanm. Kòmansman an pa t tèlman bèl, men lè m te panse m te konnen kiyès ou te ye, m te panse m te fin rive, m te panse m te jwenn moun ke m te bezwen an, m te panse nan ou, m te panse nan ou, m t ap jwenn tout sa m t ap chèche nan yon gason. Ou te premye mennaj mwen, e premye mari m tou. E lè m te konn ekri kaye, lè m te konn ekri jounal entim, m te vrèman dekri moun ke w ye an. E lè m vin konnen ke se moun sa ou ye, sa yo te fè m plezi. Men malerezman, ou pa t antre ansanm avèk yon bon entansyon nan lavi m, ou te apwoche m pou te ka vanje de Veronica. E m p ap pran mal, men m ap pran yon santiman mal paske m pa t dwe al renmen w. M pa t dwe, se pou m te gentan sou nonm depi oparavan, m pa t dwe pou m te renmen w, men malerezman m pa ka gide santiman m, m pa ka konnen kiyès pou m pa renmen ak kiyès pou m pa renmen. E mèsi bokou, mèsi se sa m ap di w, mèsi. Mèsi pou lanmou sa w fè m viv lan, men. Flory. Wi. M konnen ke la pral parèt difisil anpil pou ou. Wi, mwen te antre nan lavi w pou m te vanje m de Veronica. Men, se pa sa ki te prensipal la. Sèl regrè ke m pa genyen, se paske mwen vin dekouvri mwen ka konte sou yon frè tankou Alex. E mwen vin dekouvri anpil bagay lakay ou. E lè m reyalize ou pa sèlman yon bèl fanm, ou gen anpil lòt kalite lakay ou ke m ka konte sou yo. Flory, a tout senserite, m vle eseye retounen a zewo, se kòmsi m rekonèt ou premye fwa, pou m esplike w santiman mwen gen pou ou, jan kè m renmen w, jan kè m bat fò pou ou, Flory. Si ke ou te ka ban m yon chans pou eseye konprann mwen, pou fè m viv lanmou ke m gen pou ou a, menm Bondye t ap kontan, Flory. Anfen, Flory, m anvi dekri w. Bon, m pa kòman ke m te ka mete w. M anvi pale avè w nan langaj flè yo, paske w deja yon flè. Vrèman vre, m pa konn kòman m te ka fè l. M anvi mande Bondye padon dèske m te antre nan vi w, m te jwe, men m ap di Bondye tou mèsi dèske li kreye yon moun tankou w. E sensèman Flory, fòk sa te fèt konsa pou m te konn kiyès ou ye. Ou pa sèlman yon bèl fanm, men w gen sa k rele kalite, anpil lòt bagay ke yon gason ta sipoze genyen. Pèdi w nan vi m Flory, se kòmsi ke m te ka pèdi tout kè m, tout mwen menm. M panse ke si yo ta poze m kesyon, yo ta di m konsa, pou ki moun m ap viv nan mond sa a? M ap di pou ou, Flory, padone m, m mande w padon. Mwen pa vle pèdi w, mwen vle genyen w nan vi m, sensèman. Ase, Wade, ase. Tout ti magi sa yo p ap itil anyen. E padone w, m pa kapab. Padone an, m pa kapab. Paske premyèman, w jwe a santiman m. Ou vin nan yon vizaj, ou tèlman vin nan yon vizaj ki senp. Ou vin nan yon vizaj ki tèlman senp, m te panse se l'homme de ma vie. Mwen di w tout sa m te dekri nan papye yo. M panse se te sa w te ye wi Wade. Ou imajine w, ou te premye rankont mwen, premye ti eksperyans mwen, sa avè w m fè yo. Flory. Men, Wade, sispann. Si se pou padone, m pa ka padone w. E m pa janm, m p ap janm padone w. M p ap janm padone w. M vle w konnen ke m pa fè mal senpleman. Mwen fè byen tou. Si menm yon fwa w te gen yon lanmou pou mwen. Eseye panse menm avèk yon sèl grenn byen ke m te fè pou ou. Flory, mwen fè tout sa k depann de mwen menm kounya pou wè ke e pa sèlman vanjans lan. Wi okòmansman te gen yon vanjans, men la Flory, mwen vin pa retwouve m ke m pa gen yon lòt fanm m ap chwazi nan mond lan si se pa ou menm. Flory, m anvi pran kè m pou m mete l devan m, pou l te ka pale avè w, pou l te ka di w sa m santi pou ou. Ou p ap kwè m Flory, ou p ap kwè m. Lanmou m gen nan kè m pou ou a. M pa konn jis kilè l ap fin debake. Serye. Flory, m aprann konnen w e mwen renmen w. Konprann mwen, padone m. Wade, m vouzan, m di w sa ankò. Padone w, li pa nan liv mwen. E m pa kwè l ap janm nan liv mwen. Padone w, jamè. Ok? E m panse ke m p ap ka rete ankò, m prale. M p ap ka tande pil istwa sa yo ankò. Flory. Bonjour Madame Carline. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm. M byen kontan w anfòm. Wi, m byen kontan w fè mye kounye a. Ou pa bezwen enkyete w pou anyen, mwen gentan peye tout bagay, tout medikaman. E mwen peye enfimyè la tou pou l ka ba w yon swen espesyal. Ou pa pral jwenn John, mwen di w pa pral jwenn John. Okontrè, w ap geri pou John ka kontan kote li ye. Pran swen w, Madanm Carline. Woy! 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 Baby? Aw! Baby? Wi. Cheri? Sa k pase, ok? Ke tranche. Tranche? Sa k pase? Yo! Ke tranche. Ban m rele yon anbilans, man. Sa k pase? Mwen gen se mwa timoun, nou gentan bezwen rele anbilans. Wè, franchman, ou menm a Wade, se yon istwa ki vrèman konplike. Oh! Bon, antouka, mwen madanm mwen ap rele m, bon, m prale, ok? Wè lavi mesye. Depi lè nèg gen madanm nan nèg pa janm fè menm 2 zèdtan deyò non. Mè wi. Oh, se nòmal, fò m bay madanm mwen love tou, nou konprann? Yo, antouka, Wade, nou gen anpil travay pou n fè demen se veye. Pa gen cho. Leve bonè, ok? M ap ba w, m ap ba w bri. E pa gen cho. Bye, Flory. Bye, mon konpè. Sa vle di la, baby? Ou fè blag a tout bagay? Baby, kounye a menm jwe m pa ka jwe? Si m di w jan w gentan fè kè m sote la, w pap kwè m non. Poukisa kè w ap sote konsa? Paske m gentan panse m pral papa rapid vit konsa la, jodi a la. Sa w panse? M pral oblije di bebe a yon ti eskiz epi m pral fè yon 15 minit avè w anndan. Monchè, se 15 minit, kèk èdtan. Ou vle plis ke sa? Monchè, ou pa menm ka pran 15 minit w ap mande inèdtan. Ebyen ann leve non. Bebe. Cheri kè m. M bezwen pale avè w. Pale a mwen wi bebe. M konnen gen anpil tan ki pase, deja 1 an e kèk mwa gentan pase, anpil bagay pase antre nou. E m pa janm vrèman gen chans pou m di w eskize m oubyen pou m mande w padon pou tout sa k pase yo. Se vre gen seri de bagay ki mal pase, ki pa vrèman nan avantaj mwen, men konsa tou li pa nan avantaj pa w tou. E m vle itilize jodi a pou m ka di w eskize pou tout sa, pou tout jan m konn aji ansanm avè w. E m ap di w mèsi pou bèl kado sa w ofri m. Mèsi anpil. E padon, padon pou tout move. Depi o kòmansman. Depi o kòmansman. Bebe, kite m pale. Mwen k ap pale. Depi o kòmansman, m pa t menm ba w yon bon byenvni. M te kòmanse pale mal avè w. Nou te fè yon kontra, swadizan kontra maryaj. M t ap mal aji ansanm avè w. Mwen pèdi papa m, se vre, e pa ou menm ki kòz, papa m manke m anpil. Men antre nan vi m, se pi bèl bagay ki te ka fèt pou mwen apre manman m fin mouri, ou se pi bon bagay ki mete bon souri nan lavi m. Dezole, dezole pou tout sa m fè. Dakò cheri, e mwen ap di w mèsi anpil paske nan egzistans pa m, ou se premye fi tou ki pral fè m konn sa k rele papa, ki pral fè m konnen ke m pou yon bwat lèt. Bon kanmenm, m fyè Flory, e menm yon fwa tou, m pa regrèt dèske se ou ke m posede. E m te toujou konn tande granmoun yo di, dèfwa ou se bagay pou aprann, fò pase pa eprèv la. Pou m te posede yon bèl fanm tankou w, yon kreyati tankou w, m te sipoze al deyò fè yon vanjans. Men an reyalite m te tonbe damou. Je t'aime Flory. Je t'aime aussi. Pa bliye fò bebe prete m 15 minit lan wi.